Vava, kisa w gen granm maten an? M ap dòmi, e pa ti sote m pa sote nan dòmi an non. Sa w genyen? Ah, mwen pa gen anyen non manman. Mwen leve maten an m pa wè James. Epi mwen t ap rele w paske m pa wè l, m pa konnen. E manman, ankò, m poko marye avèk James pou James te vin dòmi la ansanm avè m. Manman l pa fè sans. Si m panse se lè w fin marye avèk yon gason, ou gen dwa dòmi avè l. Wi, se apre maryaj. James dòmi la? Wi, manman. Non, James pa dòmi bò isi a. Ah, l pa t dòmi la? Kounye a kèk rèv wi w ap fè, ou wè James. Anben ou tèlman ap panse avè l, Vava, epi w ap pran pòz ou pa renmen l. W ap pran pòz ou pa renmen l, w ap panse avèk James, men w ap reve l. Kounye a w ap di James te dòmi la. Ebyen, petèt se yon rèv, manman. M pa konnen kilè se yon rèv mwen t ap fè. Non, pitit mwen. Aprè maryaj w ap dòmi avè l. Gen dwa se yon rèv w ap fè, oke? Paske mwen leve maten an, m santi sa tèlman boulvèse, m pa santi m byen. Tèt mwen ap vire, m pa santi m oke ditou. Gen dwa se yon rèv w ap fè. Ebyen oke manman. Manman m di James pa t dòmi la. Humm. Antouka, petèt se yon rèv mwen t ap fè. Mwen leve maten an m pa santi m oke. Tèt mwen ap vire, tout kò m mò. Sa k ap pase m konsa? M pa konnen non. Èske m ap ka al lekòl jodi a? M pa kwè m ap ka al lekòl. Tèlman m pa santi m oke, m p ap ka al lekòl non. Oh oh, sa Vava genyen? Pa m ap sone Vava depi maten, li pa janm pran apèl mwen non. Pou di se yon bagay genyen? M pa kwè. Li pa abitye fè sa, pou moun ap sone l pou pa pran apèl. Ok. Kòm m pral lekòl maten an, si l al lekòl, la di m kisa l te gen. M enkyè wi. Sou ti rèv sa m te fè yè swa. Franchman. Wowo, apa Vava pa vin lekòl? Ou pa ale nan telefòn, kisa l gen k fè li pa vin lekòl la? M pa konnen non, konsa m wè l pa vini tou. Malgre m rele l, li pa pran apèl, petèt m te ka konnen kisa l gen k fè l pa vin lekòl, li pa pran apèl la. E ou menm, èske w pa t rele l? Wi, mwen rele l. Mwen rele l, telefòn nan sone san repons tou. Bon, m wè l pa vin lekòl, m pa konn sa k pase. Bon, m pa wè kisa m te ka di. Mwen menm ou deja konnen m pa ka al lakay li, oke? Se ou menm sèl ki ka fè yon fason, lè lekòl lage, pou w al lakay li wè gade kisa l gen. Mwen? Men, menm si manman l ap fè ti pale, men, ou konnen mwen menm, menm devan pòt la m pa t ap ka rive, li t ap fè m malonèt. Ou konprann? W ap fè yon fason kanmenm, aprè midi a pou w al tcheke l pou w konn kisa l gen. Si w sone l, mwen sone l, nou pa jwenn li, li pa abitye fè sa. Fòk nou al gade kisa l gen. E sa menm. Apa m pran w la. Mesye Tijan, m konnen l pa t ap rate m. M bezwen konnen. Si se mwen k fè w oubyen se ou ki fè m Vava. Ebyen, apa w ap panse a James kounya? Apa w ap dòmi se li w wè devan w? Ok pitanm. Ayayay, mwen menm Jacqueline. Se kòmsi Vava, humm se li ki te fè m. Ebyen pitit mwen, se mwen menm ki fè w. Sa m di w, se li k pou fèt. Moun konn wè lajan pou kouri. Ou pral gen kay, ou pral gen machin, ou pral gen tout bagay, ok. Bonjou klas. Ok, mwen pase la pou yon anons. Nou konnen nou te gen yon piknik pou nou fè, nou pa t janm fè l. Jodi a mwen pase ban nou dat piknik lan. Dat piknik lan se vandredi ki ap 14 avril. Chak moun ap bay 1000 goud. Rezon k fè nou mande 1000 goud, n ap deplase DJ, n ap fè yon bèl bagay pou nou. Se sa k fè nou mande 1000 goud. Nou konprann? Epi, n ap deplase a 9 è. 8 è, fò tout moun sou lakou lekòl la. Silvouplè, tanpri, Moun ki dezòd anpil yo, tanpri, pa fè dezòd. Depi nou fè dezòd, lè lekòl la, lè nou vini, n ap gen pwoblèm avèk direksyon lekòl la, oke? Ebyen, pa gen pwoblèm, se sa m te pase di nou. Bòn joune. Kiyès k ap rele m konsa a? Michou? Dat tifi sa pa rele m. Manman l gilè mouri? M tande yo te di manman l malad Ebyen pran apèl la non, ou pa konn kisa pou l fè w. Pran apèl la. Ou pou di m pran apèl la? Sa w genyen? Telefòn sa gilè se ou ki t achte l? M santi ou pi renmen l pase m wi. Anben ban m ba w telefòn nan wa resevwa apèl pou mwen pito. Moun tou gen pwoblèm an mwen. Pran apèl la. E si m vle m pran l wi baz. M ale wi Roro. Ou ale? Wi. Ok, mwen dèyè wi map tann yon zanmi m pou nou ka ale ansanm. Ok. Blonde, silvouplè, m konnen Vava se bon zanmi w, mwen menm ankò osi, se bon zanmi w. Ok, w banm pawòl la. Lè w rive, dirèk lakay Vava pou w ale, pou w al gade kisa l gen. Lè w fini, w ap rele m pou w esplike m kisa l gen, ou sinon w ap di l pou l rele m. Tout bagay sa yo pou m fè? Gade koze mesye, m ap travay w ap peye m? Ah ok baz, e pa baz zanmi w ye, sa sa fè. Nan piknik lan se mwen menm k ap jere w, ou deja konn sa. Mwen menm k ap jere w mesye yo pa nan koze ansanm avèk ou, jan m konnen w pè ti gason. E pa m pè ti gason ankò, mwen k te rakonte w sa? Ok. Ben ok m ale. Dakò cheri. Dakò. N ap wè, n ap tande. Ebyen ok, m ap rele w. Alon Blonde. Blonde tèlman pè ti gason. M pa konn sa ti gason fè Blonde ki fè Blonde pè ti gason konsa. M gen yon zanmi m ki tèlman renmen l, zanmi m nan pa ka al koze avè l, se mwen menm l ap di pou pale a fi a pou li. Epoutan, Blonde se zanmi m, ou se zanmi m. M pa t ap janm ka al koze avè l pou ou. Met jèn jan sou ou pou koze a fi a. M tèlman renmen l kòm zanmi Vava, paske gen jèn fi ki te ka zanmi ansanm avèk Vava k bay move konsèy, Vava te ka gentan fè vye bagay, se pou sa m renmen Blonde, m renmen l anpil. M M ap rele Jiji depi maten. Jiji pa janm pran apèl mwen. Oh. Asireman, li gentan konnen se mande m pral mande l ki fè l pa pran apèl mwen. Bondye, di yon mo pou mwen non. Paske, m pa wè kisa m fè ankò. Manman m malad nan men m. Se pi gwo pwoblèm mwen. Mwen pa gen okenn pwoblèm ankò. Se paske manman m malad, m pa ka fè anyen pou li. Lematen, menm yon soup m pa ka fè bay manman m. Jiji, kòm kouzin mwen, mwen rele l pou l te ka ede m, li pa pran apèl mwen. Wo wo pitit anm. Apa w vin ou kite inifòm nan sou ou pa janm retire l. Wi manman, mwen pral retire inifòm nan sou mwen wi. M ap fon repoze m toujou. Mwen fè manje pou ou pa manje non pitanm. Ah, mwen pa sou manje manman. Fè manje pou ou. Manman ou konnen depi yè m ap rele Vava. Mwen pa janm jwenn li nan telefòn. Epi li pa al lekòl jodi a. Sa k pase? Sa tèlman boulvèse m, telefòn li sone san repons. Lèfini, li pa ale lekòl jodi a. Ou konnen, mwen pa ka al lakay li. Sa l genyen? Bon, ou pa konnen. Mwen pa ka ale lakay li. Non, pinga w ale pitanm, pa ale non. Se zanmi l lan, mwen te di pou l al gade kisa l genyen. Mwen poko tande l, m pa konn kisa k pase. Ok. Pitit tout jounen on sèl koze, on sèl koze, va, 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 va. Mwen, bagay sa a, m prèske di w bay vag wi. Paske manman tifi a pa vle w pou pitit li, se bay pitit moun nan vag. M di w sa deja. Paske mwen byen renmen tifi a. Men si manman l pa vle, èske w ka fòse? Ou pa ka fòse. Paske nan kesyon manman timoun nan pa vle a, ou pa konn kisa k ka rive demen. Ou konprann ou pa konn kisa k ka rive demen. Mwen sèl konsèy m te ka ba ou pitit mwen, m wè bagay sa tèlman pote w ale bay vava, menm gwo w te gwo w vin piti. M pa konn kisa m fè ankò. Oh ou pa vle manje. Fè manje pou li, li pa manje. Anfen, m pa konnen, ba l menm lajan m ba li pou l manje, achte bagay pou l manje, li pa janm. Alo? Kòman w ye manmi? Ah nèg pa twò pli mal nèg la. Ou konnen nou te gen randevou ou tap vin wè kay la ou menm ansanm avèk Vava, mwen ta pral chèche nou. Wi, mwen ta pral chèche nou. Pa gen pwoblèm manmi, ou konnen, m pa ka kite nou mache apye, ni peye lòt machin pou nou vini, mwen gen machin. Mwen prefere al chèche nou pito. Enben oke manmi, m ap rive sou nou on lòt moman. Kòman w ye ti cheri? Mwen byen wi. Way m panse son blan. Ou panse son blan, se pa blan. Vava pa la? Vava la, Vava bèl. Rele l pou mwen non. Wi, m pral rele Wi, m ap chita. Rele Vava pou mwen. Ou bèl. Mèsi. Ou bèl anpil. Mèsi. Lè m gran, m ta renmen menm koulè avè w. Kòman w ap fè menm koulè avè m? Hein? M t al achte 1000 dola krèm. Al achte 1000 dola krèm, m ap mele yo ansanm pou m pase sou mwen pou m ka menm koulè avè w. Se pa krèm mwen pase non. M panse se krèm ou pase wi. Non, se pa krèm mwen pase, se koulè m. Epi w bèl konsa, anben mwen m al achte krèm mwen menm. Mesye, gad jan m sonje Jiji non. Oh oh, gon fredi la. Si l te la, li ta byen vin chofe m. Li fè kòlè, li pa rele m, li pa vin kote m. L ap vini, kon li bezwen ti lajan ankò, l ap vin kot tant Tibwa. M byen sonje wi, men Jiji m pa t ka kite yo bat mwen. M renmen lè l ap fè ti lanmou pou mwen. Li fè m dou. Se m tant Tibwa. Nya, nya, nya. Epi m santi kòmsi m ap moute nan syèl. Oh, Jiji. Vava! Hein? Bon moun k ap mande pou ou. Yon moun ki vin kote m? Ki moun li ye? M pa konnen. On blan wi. On blan. Li bèl. Li pi bèl pase w. M panse se on blan wi. Se lè m wè li pale kreyòl, li pale menm jan avè m ki fè m wè li pa blan. Li blan, Vava. Oh, ok. Di l m ap vini. Ou fè l chita? Ah wi, chita wi. Ebyen ok, di l m ap vini. Ebyen ok, m ap di pitann ou ap vini. Li bèl. M renmen Vava, Vava m renmen koulè wi. Li blan, m panse se on blan wi. Blonde wi. Li tèlman rele m. M te gen dòmi m pa t ka pran apèl la. Li oblije vin kote m. Tèt chaje. Blonde, kòman w ye ma chérie? Mwen anfòm wi. Vava m ap rele w pa pran telefòn paske w bèl. Eskize m wi, mwen wè w t ap rele m. Pitit m yon sèl dòmi nan je m. Se pandan m leve a mwen wè se ou menm ki t ap rele m. Mwen te wè telefòn nan ap sone pandan m nan dòmi an, men m pa panse se te ou ki t ap rele m nan. Se pandan m leve a mwen wè se ou ki t ap rele m nan wi. E sa w gen w ap dòmi la? Granm maten sa a? Ah, no! E pa sa w panse a. An nou antre nou al pale nan chanm nan, paske m pa santi m byen. M pap ka tèlman chita pou nou pale. An nou antre nan chanm nan epi pou nou ka pale cheri. Ah, m pa t vin m te fè tout reta sa yo sèm. M al antre nan chanm. Ah, ann ale! Manman m pa la ou mèt ann ale. Menm si manman m te la nan chanm mwen w ap antre, pa nan chanm manman m w ap antre, ok? Enbyen ok, m pap ret anpil non. Ok, ann ale. Dakò. Kòman w ye menm cheri, sa k ap fèt? Ah mwen anfòm cheri e ou menm kòman w ye? Ah m pa santi m ok pitit, depi m leve maten an m santi tout kò m kraze. Sa k pase? Tèt mwen menm ap vire. Se sa fè m pa al lekòl jodi a wi. Kòman lekòl la te pase? Ah trè byen. Kòman nou pase lekòl la? Lekòl la te byen fonksyone jodi a? Wi, nou byen fonksyone. Bon, nou gen piknik nou pral fè la. Gwo difòm jou sa, m pa konnen. Eh! Ah, nou pral fè piknik? Wi, nou pral fè l. Ou pa prale? Paske Roro di fòk ou ale. Se pou sa k m vin la. M pa konnen si manman m ap kite m ale, sitou konnen m pa t al lekòl. M pa konn si l ap kite m ale. Lè l vini m ap di l sa, m pa konn si l ap kite m ale. Humm, li ka pa kite w ale wi, fi sa m konnen an. Lè m ap reflechi, mwen santi se kòmsi lavi m bout. Mwen santi m ta pati kite zòn nan. Men, manman m kokobe. Èske m ka pati a manman m? Non, mwen pa ka pati avè l. Si m te gen yon frè oubyen m te gen yon sè, m te ka kite ak manman m. Mwen t ap pati, m ale nan yon lòt zòn oubyen yon lòt peyi, m al chèche lavi pou manman m. Kisa m dwe fè? Jezi, mwen gen konfyans nan ou. Mwen konnen ou p ap kite lavi m fini mal konsa. Tout soufrans mwen se manman m. Senyè. Humm Blonde janm te anvi ale nan yon ti piknik m pa konn dep kilè m ale sou plaj non Roro toujou envite m ale ansanm avèk li wi men ou konnen manman m tèlman kwense m vin fè m paka ale ok sa tap yon bèl okazyon pou mwen pou mwen ale men m pa konn si manman m ap dakò si manman m dakò Mwen mèt pa santi m oke, m prefere bwè medikaman, petèt m ka santi m on ti jan, ou konprann, pou mwen ka ale. Anm, m panse ke m ap prale kanmenm. Lè manman m vini m pale sa avè l, m ap pale avè l on fason petèt pou l te ka kite m ale. Ah ok Ou prale? Wi mwen prale wi. Ebyen ok banm al chanje m pou m ka al mete w devan. Ah ou pa bezwen enkyete w m prale ou deja pa byen. Ah m ap fè efò ou pa bezwen enkyete w. M ap fè efò ou konprann. Ou deplase w vin wè m lakay mwen. Menm si m pa byen fò m fè efò kanmenm m al mete w e mèt devan pou m mete w. Humm ebyen ok. Ebyen ann ale. Ebyen ok cheri m al met rad sou mwen. Senyè, ta souplis ke sòlda e fè dlo a frèt wi. M kwè m ap benyen, ki nan twalèt m ap fè? A nonm granmòt la di, ki mete frèt sa ti zoulit. Epi li menm lè l ap benyen, ti zoulit, chofe dlo pou mwen. M pa janm vle benyen avè l. Paske mwen menm l ap di m pou m benyen avè l. Banm rele ti zoulit m ta dil map vini ok. Ok rele l non. Ti zoulit! Map benyen! Map vini tande! Mal mete zanmim nan nan wout. Ah ou pati? Enben ok map di mari nonm sa. Si manmanm vini dil Mwen soti devan ok. Wi. Ann ale mon cheri. Ok ann ale. Pati. Ann wi paske si li ta fin benyen m ta pran bèl ti fi avan l ale wi. Oh m gentan retire rad sou mwen. Li bèl. Kisa w fè? Ou pral pran machin devan an wi. Pou w ale, pa vre? Wi, mwen pral pran machin devan. Enhen. Ok. Li lè pou w achte yon machin wi, Blonde. Si m te gen kòb, m t ap ede w achte l wi. Men manman w ka voye youn pou ou. Manman w pa Ayiti. M panse ke depi w di l sa, l ap fè yon fason kanmenm pou w gen yon machin. L ap fè m genyen l wi, mwen te pale sa ansanm avèk li. Ah, ok. M t ap byen kontan si w gen machin nan, paske dèfwa, menm mwen menm lè m pral lakay ou, ou t ap byen vin chèche m, w ap mennen m vini. Pa sa menm. Tèt chaje. Vava ou la? Wi. An ok. Mete rad sou ou pou w ka sòti ansanm avèk mwen. Ah ok. Ki kote nou prale? Nou pral tcheke yon bagay. Ah ebyen ok. Fè vit wi. Wi. Mwen deja fini. Se ou m ap tann ok. M ap tann ou deyò a. Kote l te pral la? E kilè li te konn di m sot avè l konsa? Antouka. pa konnen. Bonjou pitit gason m, kòman w ye? Bonjou manmi, mwen anfòm e ou menm kòman w ye? Mwen byen pitit gason m. Vava, kòman w ye cheri? Mwen byen. Vava, kòman w ap di mesye a bonjou la? Kite l non manmi, li konnen l poko abitye avè m. Vava, mèsi anpil paske ou asèpte avè chwa manman w ok. Waw kay la bèl hehe moun bò lakay mwen pral pranm pou limena nèt yo deja ap dim limena yo toujou ap di konsa yon limena m ye men yo pa janm wè sa m posede non m pa menm posede anyen sèl vye bout kay la m posede m pa posede anyen non epi yo toujou ap di fi sa limena fi sa limena e kounya ou wè dim limena paske pitit mwen gen kay pitit mwen gen machin. M tèlman santi m kontan, m santi m an jwa, anfen. E kounya ou pral di m limena. Paske kay la tèlman bèl, nan bèl kay sa Vava pral rete, se kounya moun katye pral di m limena atò. Pitit mwen gen kay, pitit mwen pral gen machin. Mwen menm Jacqueline, m redi tou. Mèsi paske w asèpte avèk chwa m tou, paske manman w te gen dwa fè chwa a pou ou, si w pa t renmen m, ou pa t ap janm avè m. Menm si manman w di nou poko ka dòmi ansanm, men sa pa yon pwoblèm pou madanm mwen. Ou konprann? Kounye a la nenpòt sa w bezwen, m ap reskonsab tout pou ou, ok? M pral achte machin pou ou, tout kay sa la ou wè deja m sot moutre w la, tout se pou ou. Ou konprann? M gen lòt bagay m ap fè pou ou ankò, lòt pi bèl byen m ap fè pou ou ankò. Men, ou konnen, lè n fò nou regle bagay maryaj la. Lè m fin regle bagay maryaj la, aprè sa m ap antre Ozetazini, m al regle bagay pou ou. Manmi Jacqueline, mwen pale avè w deja, tout bèl kay sa w wè la, tout, tout kay sa yo, se pou Vava. Pou Vava? Mwen pral, se ou m t ap tann, ansanm avèk Vava pou m konn kisa m fè. Kounye a la, m pral mete tout sou non Vava paske Vava se madanm mwen li ye. M pa ka pa fè byen pou li, oke. Aprè sa, m pral achte yon machin pou li paske machin mwen gen la yo, mwen gen plizyè machin deyò a, men machin sa yo, mwen sèvi avè yo deja. Mwen bezwen yon machin nèf pou li. Ou konprann, m pral achte yon machin pou li paske si Vava se madanm James, Vava pa k ap mache a pye, sa w konprann. Vava pa k ap mache a pye. Mwen pral achte yon machin pou li. Menm ou menm, m ka achte yonn pou ou tou paske ou fè twò bèl bagay pou mwen. Gade yon bèl pitit fi. Mèsi anpil, pitit gason m. Mèsi anpil. M pa konn kòman pou m di w mèsi pou bèl pitit fi sa ou fè m kado, madanm Jacqueline. Pitit gason m, ou konn kisa m ap di w? Ou konnen Vava se yon timoun li ye? Mwen ta renmen se aprè maryaj ke ou ka dòmi ansanm avèk Vava. Pou le moman, n ap planifye afè maryaj nou, afè pou dòmi avèk Vava, non, nou poukò nan bagay sa yo. Se aprè maryaj, paske Vava se yon timoun gen de bagay li pa konnen, se aprè maryaj, li menm li pral chache aranje l, mwen menm m gen pou m pale avè l tou, pou l ka konnen de seri de bagay. Ou konprann? Men pou le moman, nou poukò ka dòmi ansanm. Oke? Sonje Vava se yon timoun li ye. Gen de bagay li pa konnen, li poukò konnen yo. Mwen renmen w pou sa. M panse ke w ap konprann mwen. Tout sa mwen di w, w ap konprann mwen. Oke? Paske m pa ta renmen fè okenn bagay nan pwoblèm ni nan erè. Oke? Mesye James. Ah, Madam Jacqueline, ou konnen sa deja. Sa pa yon pwoblèm pou mwen, pou m tann aprè maryaj. Paske mwen pa lwen marye. Se ou menm avèk Vava mwen t ap tann desizyon nou ki fè maryaj la poko gen dat, men ap kounye a nou pral planifye dat maryaj an nou pou nou konnen kilè maryaj la ap fèt. Men afè ou di m se aprè maryaj mwen a Vava ka dòmi ansanm, sa pa yon pwoblèm pou mwen paske mwen pa lwen marye. E se ta yon bèl plezi pou mwen pou se aprè maryaj pou m ap debouche madanm mwen. Konprann, pou m ap debouche madanm mwen, se ta yon bèl plezi pou mwen. E pa manti non, mesye James. Madam Jacqueline, mèsi anpil pou sakrifis ou. Mèsi pou tout sa w fè pou mwen. Pa gen pwoblèm, mesye James. Pa gen pwoblèm, pitit gason. Mèsi anpil, anpil, anpil. Nou pou konnen nou pa gen pwoblèm, pitit gason m, pou sa. Vava, ti gason sa se vle m pa vle w nan koze ansanm avè l ok. Bondye fè nou sot kot James lan. Ou wè tout sa l posede. Li gen kay, li gen machin, li gen plizyè kay, e li gen plizyè machin, li vwayaje. Ou konprann mwen? Jenn gason sa gen dwa pa menm gen kote pou l rete menm. Se nan li ou wè. Èske w konprann mwen? Wi manman, mwen konprann. Se timoun ou ye. Wi, pa gen anyen k ap rive manman. Ou mèt fè m konfyans. Ok. Ou poko nan anyen? Ebyen ok manman. Ok. Mwen fè w konfyans si se pou sa pitanm. Mwen fè w konfyans. Pinga w al nan relasyon avèk jenn gason sa a non, kòm ou pa nan koze avè l ankò. Paske w pral marye lòt semèn, tout afè w gentan fin ranje. Marye, fè tout afè w nòmal. Ok cheri? Oh! Marina pa bon moun menm. Gad jan lap boure sèvèl Vava. Gad chitay. Li sanble yon gwo manman chat wi. Chat ki konn gade m leswa yo. Je l kale! Lap boure sèvèl tifi a. Rema dyaspora, rema dyaspora. Mwen menm kon m gran m kite isi a. Lap fè menm jan a Vava tou. Men Vava te ka renmen a nèg la vre li gen lajan. Men Marina m konn lajan mesye. M sezi wè on moun konn lajan konsa wi. Gad chitay. Ou ta gen gwo gwo chat wouj vwazin nan ki dèyè a wi. Gade l. Kòm granm kite la. Manman, mwen te gen yon bagay pou m te di w wi. Pale avè m non pitit mwen. Ah ok. Lekòl la wi ki gen yon ti piknik l ap òganize, mwen te vle ale ladan. M pa konnen. Ou te vle ale ladan? E kilè piknik sa ap òganize? Epi se kounye a ou di m sa Vava? Kilè l ap òganize menm? Demen si Dye vle wi l ap fèt. Demen si Dye vle. Epi e kounye a w di m sa Vava? Yo pa òganize sa lontan. Sa vle di, nan moman, menm moman yo di sa, yo tou ap fè l. Se sa fè se kounye a m di w sa. Kounye a pou kay nan pale a jenn nèg sa. Non manman, mwen p ap pale avè l. Mwen pwomèt ou mwen p ap pale avè l. Jis kite m ale. Ebyen oke. Pa gen pwoblèm ou prale men yon sèl bagay, pinga w nan pale ansanm ak jenn gason sa ankò, oke? Mwen va etidye leson m papa. M gen leson. Demen si Dye vle m pral lekòl, madam nan ap kale m si m pa konnen yo. Te m al etidye yo.